Ankò yon fwa, se yon gras espesyal nou genyen pou nou vini chita devan tab la e pou nou manje pawòl Bondye, ki se nouriti pou nanm nou, ki se pawòl ke nou genyen bezwen pou nou kontinye viv pandan nou sou tè sa. Nou ape etidye lèt ke apot Pòl te voye bay Timote. E nou nan premye chapit lèt sa a. E jodi a, si Bondye pèmèt, n ape kouvri vèsè 12 jiska vèsè 17. E tit mesaj la se Sèlman avèk gras Bondye. Sèlman avèk gras Bondye. Se gras Bondye sèlman ki kapab rann yon seri de bagay posib. Apot Pòl te kite Timote, pitit gason l nan lafwa, a Efèz pou l te fè yon travay ekstraòdinè. Efèz, se te youn nan vil kote ke koripsyon te fè raj. Se te yon kote kote ke pèsekisyon pou kretyen te fò. E si w ka sonje, m te mansyone sa yon fwa, lè sa a te gen yon anprè ki t ape dirije Wòm ki te rele Newo. Newo te vle pou ke se li menm yo rele Senyè. E kèlkeswa moun ki rele yon lòt moun Senyè, ou gen pwoblèm ak anprè a, pa konsekan, ou gen pwoblèm avèk gouvènman women an. Ò, kretyen yo konnen yo pa kapab rele okenn lòt moun Senyè sinon ke Jezi Kris. Donk, ou ka konprann ke yo te an pwa a plizyè, anpil pèsekisyon. Yo te maltrete yo, yo te menm tiye yo. Donk, tout bagay sa yo t ap pase nan vil la, e tankou m te di w, vil la, vil Efèz, se te yon gwo vil, e ladan li, te gen anpil koripsyon, te gen anpil bagay ki t ap pase ki pa t dwat. E kèlkeswa sa k ap pase nan yon sosyete, li reflete nan moun ki nan sosyete a. Ò, moun ki anndan legliz yo, yo nan sosyete a. Pa konsekan, yo bwote anpil bagay sa yo vin mete anndan legliz la. E malerezman, te gen anpil nèg ki te nan pozisyon de dirijan nan legliz la, epi ki te ap anseye tout yon seri de doktrin. De doktrin ki kontrè a sa Labib anseye, kontrè a sa Jezi Kris anseye, donk kontrè a sa apot yo te konn anseye. Donk, Pòl kite Timote a Efèz e l di Timote, ou gen responsabilite pou netwaye legliz la. Non sèlman pou anseye la sèn doktrin, la sent doktrin, men tou pou ede moun yo pou ke yo kapab zye yo ouvè, pou yo kapab konprann mesaj ki pa pawòl Bondye. Ede yo pou yo konprann li, ede yo pou ke yo kapab viv li. Now, Timote te nan yon pozisyon vrèman difisil. E lè nou ap gade de vèsè 12 jiska vèsè 17, e si w ap swiv tèks la, de kote l te rive nan vèsè 11 la jiska vèsè 12 la, ou ka mande, ok, kote Pòl pral avèk sa la? Ti pati sa a trè trè enpòtan. Piske Timote gen travay sa a pou l fè, gen tandans pou ke Timote dekouraje. Gen tandans pou ke Timote santi ke travay la depase l, pou l santi ke li pa a menm pou l kapab fè travay sa a. E ou pral wè pi devan, Pòl menm di l konsa, pa kite okenn moun meprize jenès ou. Kanpe dwat sou sa w konnen, sou sa w konprann, epi anseye yo jan m montre w la. E nan vèsè 12 jiska vèsè 17, Pòl ap bay Timote yon egzanp. E jan l fè sa, se kòmsi se yon temwanyaj Pòl ap fè. Pòl ap bay yon temwanyaj, l ap bay yon ilistrasyon de kouman, lè Bondye rele w vin nan yon travay, kouman. li pa kite w ladan l poukont ou, kouman li kanpe la avèk ou. Donk, de vèsè 12 jiska vèsè 17, se temwanyaj apot Pòl. Temwanyaj jan Bondye te pran l, kote Bondye te pran l, e sa Bondye fè avèk li. Ki pral sèvi pou Timote yon leson, pou l konprann ke si Bondye te kapab fè sa avèk apot Pòl, li kapab fè l avè m tou. Nan vèsè 12, kote n ap kòmanse a, li di, Mwen di Bondye, mwen di Kris Jezi mèsi. M di sa pou yon rezon, n ap tounen sou sa m sot di a la. Mwen di Kris Jezi, Senyè nou an, mèsi, paske se li menm ki ban mwen fòs, ki ban mwen enèji, ki ban m kapasite pou m kapab travay pou li, paske li deklare ke mwen jis e li mete m o sèvis li. Menm jan avèk lè w ap fè yon temwanyaj, ou kòmanse ou di, m di Bondye mèsi. Pa konsa w konn fè lè w ap fè temwanyaj? M di Bondye mèsi. Epi w di poukisa w di Bondye mèsi a. Se egzakteman sa Pòl fè la a. Mwen di Bondye mèsi. Mwen di Kris mèsi dèske li ban mwen fòs, enèji, pwisans, talan pou ke m kapab fè sa ke li mande m pou m fè. Anvan m al pi lwen, sa m bezwen w reyalize, se ke sa, premyèman, ke non sèlman l di mèsi, li rekonesan de sa Bondye ba li, men Pòl vle montre la ke sa l ap fè yo, travay li ap fè yo, pwisans li genyen pou l fè l la, se pa de konesans li yo sòti. Se gras Bondye. Se sèlman gras Bondye ki pèmèt ke li kapab fonksyone nan jan ke l ap fonksyone a. E si w sonje byen, nan Filipyen 4, vèsè 13, sa se yon vèsè tout moun konnen, Pòl di konsa, M kapab fè tout bagay paske Jezi Kris ban mwen fòs pou m fè sa. Li fòtifye m, li ban m pwisans, li ban m enèji m bezwen an pou m kapab fè tout bagay ke m ap fè. E fè sa pou li. E nan 1 Korentyen chapitre 15 vèsè 10, l ap pale, li di, se pa lagras Bondye ke mwen sa m ye a. Si m yon bagay, si m kichòy, se sèlman avèk gras Bondye. E gras Bondye, pi ba, li di, gras Bondye anvè mwen pa t an ven. Okontrè, m travay pi di pase anpil nan apot yo. Men se pa avèk pwòp fòs pa m nan m te fè sa. Se sèlman avèk gras ke Bondye te fè mwen. Li enpòtan pou nou reyalize ke Senyè a fè nou gras lè li mete nou nan travay li. E se atravè gras li ke nou ap kapab fè anyen pou li. E sa m bezwen petèt atire atansyon la, se ke gras Bondye fè w la, li pa fè w li pou w sèlman rete chita la epi w di m sove. Gras la sipoze mete an aplikasyon nan lavi w chak jou. Fòtil byen ke sa Bondye mete nan ou a, depoze nan ou a, fòtil byen ke w kapab itilize l. E gras la, se pa sèlman pou jwenn le sali, pou eritye lavi etènèl, men gras la, li avèk ou chak jou. Nan tout domèn nan lavi w. Si w sonje byen, lè Pòl t ap priye Bondye pou Bondye te geri li, Bondye di w konn sa k pase, gras mwen sifi pou ou. E sa se pa gras paske m sove w non, men se gras mwen, mizèrikòd mwen, jan m ap ede w, jan m ap fonksyone avèk ou a, ou pa bezwen anyen ankò. Ou gen tout sa ke ou genyen bezwen. Gras mwen sifi pou ou. Ou pa bezwen plis ke sa. E Pòl kontinye nan vèsè 12 la, li di, Mwen di Bondye mèsi ki te mete m apa pou m fè travay li, paske li deklare ke mwen fidèl. Now, genyen moun ki va gen tandans a gade sa l ap di a la pou di, ok, misye deklare tèt li fidèl, donk se paske li te fidèl ki fè ke Jezi Kris te fè l gras. Non, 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 non. Se gras la ki vin fè fidelite a nan li menm vin sòti. Se atravè gras la ke li kapab vin kichòy. Se pa djòlè l ap fè, se pa vante l ap vante tèt li, okontrè se Bondye l la l ap di, mezanmi, lè m gade ki moun mwen menm te ye, m sèlman kapab di, Beni swa Letènèl. Nou gen ti kè sa nou chante, lè m sonje kote m te ye, mwen leve men m anlè pou m adore. Lè l sonje kote l te ye, lè l sonje ki moun li te ye, sèlman sa l kapab fè, se leve de men n anlè pou l adore, adore Senyè a e reyalize gras li. Donk, lè Bondye sove nou, li sove nou pou nou sèvi l. E se pati sa a petèt ki manke nan ansèyman ke n ap jwenn nan anpil legliz nou yo. Pa gen twòp anfaz ki mete sou sa. M te mansyone sa semèn pase, gen plis ansèyman, gen plis anfaz sou Jezi Kris kòm le Sovè, Jezi Kris kòm liberatè, Jezi Kris kòm moun k ap reponn pwoblèm, moun k ap rezoud pwoblèm, moun k ap ranje sitiyasyon w, moun k ap geri malad ou. Gen anpil anfaz ki mete sou sa, men pa gen twòp anfaz ki mete sou Jezi Kris kòm le Senyè. Gon gwo diferans. Jezi Kris alafwa Sovè e Senyè. E si w jwenn yon levanjil anndan yon legliz ki chita sèlman sou pati Jezi Kris kòm Sovè a, ou jwenn 50 pousan mesaj levanjil la. Ou pa jwenn tout levanjil la. Ou ka panse w jwenn tout levanjil la, men mesaj ou genyen an li enkonplè e li pral paralize lavi w nan nivo ou pa ka imajine. E se sa k fè semèn pase nou te mansyone, te di ke Pòl te montre Timote nesesite pou l anseye labòn doktrin, paske fo ansèyman yo, yo danjre. Yo danjre. Imajine ou sou yon wout. Ou pral yon kote epi nan lespri ou, ou pèdi wi, men nan lespri ou konnen w sou bon wout. W ap mete gaz. Alò ke ou pral Miami, epi lè w gade ou fin pase Gainesville, w ap moute Solokala, ou moute Gainesville, ou prale toujou, ou ale toujou, lè w gade ou rive Jacksonville, ou di ayayay, machin mwen kouri byen. Epi sou tout wout la, y ap di w Miami isit. Epi ou menm ou pral isit. W ap kontinye, w ap kontinye pedale. Ou pèdi. Men w pa menm rann ou kont ke w pèdi. Gen anpil moun ki anndan legliz nou yo ki pèdi, men yo pa menm rann yo kont ke yo pèdi. Okontrè, lè yo ba yo bon jan nouvèl la, yo fache kont ou. Oh, kisa w te gentan konn la? Depi kilè kounye a? Bon, avan yè la ou vin nan ministè. Kounye a la, bon, pastè m nan, ou pa konnen depi kilè l nan ministè? Pastè m nan, se 75 an, wi, l gen nan ministè. Li te mèt gen 3000 an. Si se levanjil mwatye mwatye a l ap ba ou, 50 pousan, 50 50 la m ap ba ou, l ap ba ou, li pèdi ni ou menm ni li menm. Donk, li enpòtan pou ke nou konprann sa, ke Bondye sove nou, paske li se sovè. Jezi Kris sovè nou, men tou li se mèt nou, e antanke mèt nou, nou gen yon responsablite, nou gen yon obligasyon pou nou sèvi l. E se sa Pòl di la a, Pòl di, nan vèsè sa, li di Bondye sove mwen e li anplwaye m, li mete m nan sèvis li. Now, mo ki itilize la a, si w al gade nan the King James Version, w ap jwenn li itilize, olye de sèvis, li itilize ministry, ministè. Men se menm bagay la, sepandan, vrèman mo a se sèvis. Orijin mo a se diakonia. Kote nou jwenn mo dyak? Dyak. Sa se youn ki o sèvis Bondye. Donk, Bondye sove l, epi Bondye mete l nan travay li. Bondye mete l nan ministè. Kèlkeswa moun ki sove, se pa pastè sèlman, se pa dyak sèlman, se kèlkeswa moun ki sove, ou antre dan le ministè. Si w se youn ki sove, ou se yon ministè pou Kris. Paske w gen yon obligasyon pou w mache preche labòn nouvèl an pawòl e an aksyon. Sa se djòb ou, se responsabilite w. E Pòl kontinye nan vèsè 13 la, li di konsa ke Jezi Kris te deklare m konfòm pou ke m fè travay sa a, malgre li te konn ki moun ke mwen te ye. M se te youn ki t ap blasfème, m se youn ki t ap pèsekite legliz, m se youn ki te kanpe kòm opozisyon, m te yon opozan fawouch de levanjil. Epi ba l di, men, m resevwa gras mizèrikòd, paske m pa t ap aji avèk konesans, m t ap aji dan linyorans. Donk, Pòl di, lò menm ke mwen te yon moun ki t ap blasfème, nan, m vle w konprann sa sa vle di, blasfème. Blasfème, se pale mal de Bondye, se konsa n konprann li. Men, Pòl, ki te yon Farizyen zele, pa t ap pale mal kont Bondye. Li t ap pito blasfème kont Jezi Kris. Li pa t rekonèt Jezi Kris kòm Sovè, kòm le Mesi. E li te panse, piske l ap mache pèsekite legliz yo, se travay Bondye l t ap fè. Paske pa bliye, Jwif yo, pa Jwif yo, Farizyen yo te konsidere Jezi Kris kòm yon nonm ki vin mete tèt li nan plas Bondye, ki di li se Bondye, donk li blasfème, e se sa, e se sou baz sa a yo pral tiye li. Li te blasfème. Donk, Pòl di, mwen menm, m te youn ki t ap blasfème. M t ap blasfème. M te yon opozan fawouch de levanjil. E si w gade avèk mwen nan Akt chapitre 8, e kote ke y ap pale de kisa k t ap pase, te gen anpil pèsekisyon nan vil la lè sa a kont legliz a Jerizalèm. E tout kretyen yo te gaye, yo pa t ka rete yon sèl kote paske yo te pati dèyè kretyen. E te gen anpil pèsekisyon pou lè kretyen, tankou mwen te di anvan, eksepte apot yo, e tout moun te gaye. E sitou apre yo fin wè yo antere, yo tiye mesye yo lapide Etyèn. Etyèn, yo lapide l, yo benyen l a wòch jiskaske l mouri. E si w al li tèks la, youn nan moun ki te temwen lè yo t ap lapide Etyèn, se te Pòl. Pòl te la e Pòl te dakò. Donk, pi ba nan vèsè 3 a, li di, men Pòl te lage dèyè legliz yo, li antre kay moun, li rale yo, mete yo deyò, fi kòm gason. Oubyen fè yo tiye yo, oubyen mete yo nan prizon. Men Pòl n ap pale a la, se te sa l te konn ap fè. Li t ap pèsekite legliz, de tèl sòt ke apre Pòl fin rankontre avèk Jezi Kris sur la route de Damas, kote ke limyè levanjil la vin klere nan je l, kounye a, kounye a l pa avèg ankò, kounye a l wè. Lè l vin tounen, yo antre anndan legliz avè l, yo antre nan sinagòg avèk li, nan legliz avèk li, kote pou li ale, pou l al entwodui tèt li oubyen pale, kèlkeswa sa ye a, tout moun pè. E lè sa a, Ananyas, youn nan prèt yo te la, li di, non, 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 se pa menm moun nan. E moun nan nou te konnen an, Pòl nou te konnen an, se pa menm, se pa menm, se pa menm Pòl la. E Pòl fè pwòp temwanyaj pa li, m p ap pran twòp tan ladan l. Pa egzanp, nan Galat, chapit premye, si w gad nan vèsè 13 jiska vèsè 16, Pòl di konsa, Ou konnen ki jan ke mwen menm, m se youn ki t ap suiv relijyon jwif la, ki jan m te pèsekite legliz Bondye a. M te fè sa m te kapab pou m detwi legliz la. Mwen te devan bòn nan pou tout gwoup moun ki ap kanpe dèyè tradisyon nou menm kòm Jwif ke nou te konnen. Vèsè 15, Men, anvan menm ke m te fèt, Bondye te chwazi mwen pa gras li, e li fè l plezi pou ke l kapab revele ban mwen Jezi Kris, pou ke m kapab pwoklame bòn nouvèl la a tout sa yo ki pa Jwif. M te moun sa a vre. M te fè tout bagay sa yo, se vre. Men sa m pa t konnen, Pòl k ap pale, wi, sa m pa t konnen, sèke depi nan vant, Bondye te chwazi m. E se sa k fè l trè enpòtan pou w fè atansyon lè w ap gade moun. Ou pa konn ki wout Senyè a te fè avè l. Ou pa konn depi ki lè Bondye te chwazi l. Ou pa konn depi ki lè Bondye deklare sa a, mete l apa pou l fè yon travay espesyal pou mwen. Ou annik gade li avèk je pa ou, ou di e pa avanyè la a, se pa ou menm. Sa se youn nan pi gwo erè nou jwenn nan anpil nan legliz nou yo. Moun nan te konnen ou 5 ans de cela, 10 ans de cela, kòm yon tèt di, kòm yon kou rèd, kòm yon move je. Ou rete anndan legliz, li konn ou anndan legliz, sa vle di ou ekspoze a pawòl Bondye, e moun nan konnen e l anseye ke pa gen moun ki ekspoze a pawòl Bondye pou l pa transfòme. Si vrèman ou kwè sa, kouman fè lè w rankontre avèk mwen aprè 5 an, aprè 10 an, menm moun mwen te ye depi anvan an, ou vle konse panse ke se menm moun sa m ye? Non, si se vre ou kwè nan sa w ap anseye a, piske mwen ekspoze a pawòl Bondye, pawòl Bondye sipoze transfòme lavi m. Donk, jiska prèv di kontrè, ou fèt pou fè m kredi ke lavi mwen transfòme. Lavi m transfòme, m pa menm moun nan ankò. M pa menm moun nan ankò. Mwen ekspoze a pawòl Bondye. Pawòl Bondye a sipoze fè yon travay anndan lavi m. Se egzakteman sa Pòl ap fè la, wi. Egzakteman, se temwayaj li sa, wi. Ke wi, m te moun sa a vre. Wi, m te fè tout bagay sa yo tou. Men Senyè a te chwazi m depi anndan vant, se sa w pa t konnen an, e li sèvi avèk mwen pou m fè travay pa li. Men li di, men m resevwa, m te moun sa yo, se vre. Bondye te chwazi m depi nan vant manman m pou m te vin travay pou li. E li di, mwen resevwa mizèrikòd. Paske youn nan bagay pou enpòtan, enpòtan pou reyalize, se ke m pa t ap aji an konesans de koz. M pa yon moun ki te konn laverite epi m pa t vle swiv li. M te konprann ke lè m t ap pati dèyè legliz yo, lè m t ap pèsekite legliz yo, se te travay Bondye m t ap fè e m te kwè sa. M te kwè se travay Bondye m t ap fè jiskaske Bondye revele m ke non, se pa travay pa m w ap fè. Lè Pòl rankontre avèk Jezi Kris sur la route de Damas, Labib di nou ke gon gwo limyè ki pwojte sou li, epi yon vwa ki di l, Pòl, poukisa w ap pèsekite m konsa? E repons li te bay la te trè enpòtan. Repons li te bay la te trè enpòtan. Li di, Ki moun ou ye, Senyè? Paske, ki moun ki gen pwisans sa a? Ki moun ki gen pouvwa sa a? Ki moun ki gen otorite sa a? Ki pou kanpe m nan jan rankontre m nan, pou m ap tande vwa sa a? E pou limyè sa a vin frape m nan nivo sa a, ki moun ou ye? Ou se yon moun espesyal. Ou se yon moun ekstraòdinè. Jezi Kris di, se mwen menm, Jezi Kris menm, ke w ap pèsekite. Apati de la, zye espirityèl li ouvè, men zye fizik li fèmen. Jezi Kris di, m ap fè yon ti eksperyans avè w pou m montre w a ki moun ou annafè a, tande. Ou wè tout chèlbè w ap fè a? Bon, ou nan fènwa kounye a, ou pa wè. Li avegle l. Men espirityèlman kounye a, zye l ouvè, paske li fèk rankontre ak Senyè a. Li fèk rankontre avèk le Roi des rois. E li ba l yon eksperyans, li ba l yon cho. Jezi Kris fè yon cho avèk li, li di l, men pwisans ke mwen menm mwen genyen. M vle, apati de jodi a, mete w nan sèvis mwen. Ou gen travay espesyal ke w genyen pou fè pou mwen? Li te nan linyorans. Kounye a, limyè levanjil la frape l. Kounye a, li te avèg. Kounye a, li wè. Li te avèg, li te wè. Labib di nou ke se Satan menm ki fè sa, ki fè travay sa a, ki bouche je moun pou yo pa wè bote levanjil la. Li moutre w tout yon seri de lòt bagay ki nan mond la, li moutre w yo bèl, men levanjil pa Kris la, Labib di nou Satan bouche je ou pou pa wè l, jiskaske ou gen wout de Damas pa w, kote w rankontre avèk Jezi Kris, kounye a li ouvè zye w. Li ouvè zye w, kounye a w kapab wè nan ki nivo ou te sal, nan ki nivo ou t ap viv, epi kounye a la, ou kòmanse mete tèt ou nan pozisyon pou fè chanjman ki nesesè la. Nan vèsè 14, apot la ap kontinye, li di, men, gras Senyè a te debòde. M renmen mo sa a. Gras Bondye te debòde. Nan mo ke Pòl itilize la, se yon mo ki te deja vle di debòde deja. Se kòmsi m ta di w, li di, gras Senyè a vin debòde, debòde nan kè mwen. Se menm jan avèk ou kanpe bò yon lanmè epi lam lanmè a kouvri w. Imajine ou bò yon lanmè epi ou gen yon lam lanmè ki 20 pye de wotè. Ou ka imajine sa l fè w. E se nan nivo sa a ke gras Bondye te desann sou Pòl. Li te debòde. Li te debòde. E lè gras la desann, li pote yon seri de bagay avèk li. M p ap rete twòp ladan yo. De bagay m pral mansyone. Premyèman, se lafwa. Paske anvan gras la, li pa t wè. Lè nou di m te avèg, m pa t wè a, sa vle di ke m pa t gen lafwa. M pa t fè pawòl Bondye konfyans. Pawòl Bondye pa t kapab penetre kè m. Men lagras vin ban mwen lafwa. Efezyen chapit 2, m kwè vèsè 8 la, li di konsa ke, e se par la grâce que nous sommes sauvés par le moyen de la foi, epi kanpe la, li di, et cela ne vient pas de vous, c'est le don de Dieu. Se pa lafwa ou sove. Se pa lagras ou sove, par le moyen de la foi, e fwa sa a, se pa de ou l sòti, se pa paske w te leve yon maten epi w di, bon, m chwazi jodi a pou m suiv Bondye. Non, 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 non. Bondye fè w gras, li ouvè zye w, epi kounye a ke w wè, ou gen fwa sa a kounye a. Bondye mete fwa nan ou paske w ekspoze a pawòl li, e pawòl la p ap tounen jwenn li san zefè. Dèke w tande pawòl la, fòk byen ke gen chanjman, transfòmasyon ki fèt nan lavi w. Lagras pote lafwa. E youn nan bagay ke lafwa pral fè, tande sa wi, kounye a, li pral ba w yon lòt eleman ki anndan lagras la. E m p ap menm di ki anndan lagras la, yon eleman ki te egziste men ke w pa t janm konnen, ki avèk lafwa pral pèmèt ke w wè l kounye a, ki se lanmou. Lanmou. Lanmou te la anvan lagras. Paske se lanmou ki bay lagras. Car Dieu a tant aimé le monde, Bondye te tèlman renmen lemonn ke l fè l gras. Donk, lanmou te la anvan lagras. Lagras ouvè zye w, fè w reyalize ke lanmou egziste. Labib pa di nou ke Bondye se gras, men Bondye di, Labib di nou ke Bondye se lanmou. Donk, Bondye te toujou egziste. Donk, lafwa vin pèmèt ke kounye a, piske zye m ouvè espirityèlman, m kapab wè lanmou Bondye. M kapab wè lanmou Bondye. M kapab renmen Bondye. E Labib di nou, nou te mansyone vèsè sa a pi devan, se anvan, se nan Women chapit 5 vèsè 5, li di konsa ke, paske lanmou Bondye te vide anndan kè nou atravè Lesentespri ke Bondye te ba nou. Donk, lè nou aksepte Kris, Bondye pran lanmou pa l la, li pran yon bokit lanmou, li vide anndan kè nou, li neye kè nou avè l. Kounye a, nou kapab non sèlman renmen Bondye, men n ka renmen lòt moun tou. E se sa k fè, Jezi Kris di disip yo, ou konn sa k pral pase? Moun pral konnen vrèman si nou se moun k ap suiv mwen, si nou genyen lanmou youn pou lòt. Paske lanmou an se va siy ki moutre moun ke vrèman ou se yon kretyen, ke vrèman w ap suiv Kris. Paske moun pa fasil pou moun renmen yo, kòmanse pa pwòp tèt pa w. Moun pa fasil pou moun renmen yo, e ou sèlman kapab renmen bon jan lanmou an lè se lanmou pa Bondye a ki nan kè w. Lanmou san ipokrizi a, lanmou san enterè a, lanmou ki pa chita sou yon kondisyon an. Lagras vin ouvè zye w, kounye a w kapab wè l, e ou kapab apresye Bondye plis, ou kapab wè sa Bondye fè nan lavi w, ou ka wè sa Bondye ye nan lavi w. E kòm siy de rekonesans, w ap sèvi Bondye, epi pandan w ap fè sa, w ap kapab renmen lòt moun. Malgre yo. Kwake sa pa fasil pou nou, pa sa? Renmen moun nan malgre li jan l ye a, paske se konsa Bondye renmen w tou. Vèsè 15 la, n ap prale yon ti jan pi vit. Nou rive nan vèsè 15. Vèsè 15 la, se yon gwo vèsè. Pòl ap kontinye, li di konsa, sa m pral di w la la, se yon bagay ki reyèl, e se yon bagay ki enpòtan pou w konprann li, paske li vrè. E ti bout fraz sa a, se yon ti bout fraz ke Pòl itilize plizyè fwa, patikilyèman nan liv n ap etidye a la. E Jezi Kris, nan fason pa l, itilize prèske menm tèm nan. Lè Jezi Kris ap pale, epi l di, M ap di w sa an verite, an verite. Depi ou parèt sou yon tèks ou wè l make sa, an verite, an verite, sa di rale bout plim ou, rale makè ou, rale kreyon w, make sa. Sa ekstrèmman enpòtan. E se menm bagay la, se menm ekspresyon sa a ke Pòl itilize la, lè l di, sa m pral di w la, bagay sa a, se yon bagay ki ekstrèmman enpòtan. Sa ke nou konn ap tande a, se vrè. Sa vle fè konprann ke nan peryòd ke yo t ap viv anndan legliz la, yo te konn pale pawòl sa a. Kounye a, l di Timote, sa nou tande a, se sa l ye, wi. Levanjil nou tande a, se levanjil sa a li ye vre wi, epi l ba l levanjil la. Men levanjil la, an peu de mots. An peu de mots, m ap ouvri yon parantèz, m sonje lè m te ann Ayiti, e m sonje m te an reto, m te gen yon pwofesè ki te fè istwa pou mwen, m p ap nonmen non l paske gen anpil moun ki ka konnen misye. Epi, misye konn vin nan klas la, epi l kanpe, l pale, l pale, l pale, l pale, l pale, l pale, l ap bay blag. Epi apre sa, lè w rele anmwe dèyè li, li di w, oke, pe bouch ou la, bann ti peyizan. Nou pa konn anyen, m pral ba nou, m pral ba nou leson an an de mo, an de mo, an de mo. E kwè m si w vle, an de mo li ba w leson an vre. Donk, Pòl di, m pral ba w leson sa a an de mo. M pral ba w levanjil la an de mo. Men kisa ki levanjil la? Men kisa ki levanjil la? M pral ba w levanjil la. M ap ba ou l an peu de mo, an de mo, m ap di w kisa levanjil la ye. Kris Jezi vini nan lemonn pou l sove lè pechè. Pwen ba. Se sa ki levanjil la wi. Kris Jezi vini anndan monn nan pou l sove sa yo ki pèdi yo. Now, m te di w sa anvan, m te di m ap fè yon ti kanpe sou li. Kris Jezi. An jeneral, nou di Jezi Kris. E anpil moun k ap gade tèks sa a, ki jan e Pòl patikilyèman e refere l a Jezi Kris, montre ke li, li menm, li pa t rankontre ak Jezi anvan. Men li te rankontre avèk Lekris. Rankont li sur la route de Damas, se pa t avèk Jezi ki t ap mache nan Palestin avèk disip li yo, se pa lòm Jezi, men se te le Christ. Se avè l li te rankontre. Ki fè ke lè l ap pale, li gen tandans a di, m te rankontre avèk le Christ Jésus, le Messie, l'envoyé spécial de Dieu ki te vini vin sove lemond, m te jwenn avèk li. E sa l ap di la, li di konsa ke le Christ Jésus, non Jezi a se non natirèl li, non imen li. Men Kris la se tit la, le Christ te egziste depi anvan Jezi te vin sou latè. Anvan Jezi te manifeste an chè e an os, li te egziste kòm le Christ. E lè n ap pale de li vini dans le monde, sa l vle di la, se ke l te egziste anvan. Men kounye a, l vin mete chè sou li pou ke l kapab parèt, pou moun kapab wè l. Se pa yon espri, se pa yon anj, men se yon moun tankou nou, ki konn grangou, ki ka konprann pwoblèm, ki ka konprann sitiyasyon m. Se le Jezi. Men anvan ke l te Jezi vin sou latè a, vin manifeste an pèsòn, an chè e an os, li te le Christ. Donk li di le Christ vini nan mond sa a, kote gen, Labib di nou ke se Satan k ap kontwole l, Jezi Kris desann kounye a, li vini avèk charyo li, li vin ranmase sa yo ki ap pèdi pou l sove yo anba zen, anba zong Satan. Se sa levanjil la ye wi. Se sa levanjil la ye. Pa plis ke sa non. Now, piske n ap pale de sa, avèk sali a, kounye a, gon pil lòt bagay ki vin antre an liy de kont. Men an peu de mots, se sa ki se levanjil la. Se le Christ lui-même. Kris la li menm, li te vini sou latè. Li te desann kòm yon moun e vini fè sa Papa l te mande pou l fè. Vini kraze zèv Satan epi fè volonte Bondye. Kraze zèv Satan e fè volonte Bondye. Kraze zèv Satan e fè volonte Bondye. Zèv Satan se pou lemonn detwi. Se pou limanite pèdi. Men volonte Bondye se pou tout moun sove. Sa se te dyòb pa l sa. Nan Jan chapitre 12, vèsè 46 a 48, Jezi Kris k ap pale la, li di, Mwen vini nan mond sa a kòm yon limyè, pou ke kèlkeswa moun ki kwè nan mwen, yo pa ret nan fènwa ankò. M vini pou ke moun ke Satan te bouche je yo a, pou m moutre yo limyè a, pou ke yo kounye a yo kapab wè. Epi nan vèsè 47 la, li di, si yon moun tande pawòl mwen yo, epi li pa kenbe yo an aplikasyon, li pa mete yo an aplikasyon, m p ap jije l, paske m pa vini pou m jije. Tande sa, wi. M pa vini pou m jije lè l te vini an, wi. Men pa bliye, l ap retounen, non pa kòm le sovè, men kòm le jij. Men fwa sa a, l di, m p ap vini pou m jije yo, m p ap jije yo, men, 48, genyen yon jij pou moun ki rejte e pawòl mwen, pou moun ki pa aksepte mwen. Pawòl ke yo tande ki sot nan bouch mwen yo, se menm pawòl sa a ki pral kondane yo. M pa t vin pou m jije, m sèlman vini pou m bay moun lavi etènèl. Moun ki pa aksepte l yo, m pa jije w. Men gen yon moun ki pral jije w. Gen yon moun ki pral jije w. Epi l di Jezi Kris te vini pou l te sove pechè yo. Epi l di, mwen se premye. Sa m ta renmen atire atansyon sou li, se ke li pa di mwen te premye dè pechè. Paske Pòl ap pale la a, e prèske plis ke 20, 25 an apre l te antre nan ministè. Pou Pòl kanpe kounye a, l di, Jezi Kris te vini sou latè pou l sove lè pechè, e mwen menm, mwen se premye. pou di, o, ou menm, e pa apot Pòl? Wi. Se pa m te pechè non, mwen se pechè. M se pechè. E pawòl sa a, li genyen anpil, anpil siyifikasyon. Si w pa reyalize kondisyon ke w ye a, paske toutan nou nan kò chè sa, chanèl sa, n ap viv nan kò sa, nou ap peche. Labib di nou ke pawòl Bondye, lagras Bondye wetire pwisans peche sou nou, men sa pa vle di ke nou pa an prezans peche. E n ap sèlman delivre de prezans peche lè nou kite tè sa a. E Pòl reyalize sa. E li di, wi, mwen se, m se yon pechè. M se yon pechè. E sa m vle w reyalize, se ke plis w ap apwoche w de Jezi Kris, plis w ap apwoche w de Bondye, se plis ou genyen pou reyalize ke ou se yon pechè. Pou reyalize ke ou pa kapab konpare a laglwa Bondye vre, ke gen travay ki merite fèt nan ou. E se sa Pòl di nan 2 Korentyen chapitre 3 vèsè 18, e l ap pale de nou menm ki fè rankont avèk Jezi Kris, se kòmsi m ta di w n ap gade Jezi Kris nan yon miwa, e plis n ap gade Jezi Kris, plis n ap apwoche pi pre, n ap transfòme de glwa an glwa. N ap soti de yon nivo de matirite a yon lòt nivo de matirite. Plis nou ap avanse bò Kris, se plis n ap reyalize feblès nou. Gen yon gwo otè, C.S. Lewis, pou moun ki konnen li, misye fè yon deklarasyon ke m renmen, misye di konsa ke lè yon moun ap enpwouve, ap fè, ap, m di enpwouve, ap fè pwogrè nan lavi li, li konprann pi plis. Plis pwogrè ap fèt, se plis l ap konprann nan ki nivo l ye. Se plis l ap reyalize nan ki nivo l ye vrèman. Plis l ap aprann. Si w mete l nan nivo pawòl Bondye, plis w ap konprann pawòl Bondye, se plis w ap di, Waw! M vrèman bezwen gras. Waw! Bondye vrèman bon pou mwen. Paske si se sa Bondye mete kòm prensip, m ap fè efò se vre, men m poko ka rive la. Epi l di konsa tou, C.S. Lewis kounye a, li di konsa, men lè yon moun ap vin pi mal, li tou reyalize, li pa kapab reyalize nan ki nivo li ye. Li pa ka reyalize nan ki nivo l mal. L ap vin pi mal ladan l. Lè w konprann, ou di, wow, m bezwen chanjman. Lè w pa konprann, ou di, oh, tout bagay bon. E se sa k fè, Pòl, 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 konsyan, konsyan de kondisyon l, konsyan de ki moun ke l te ye. Pòl di nan Women chapitre 7 vèsè 18 a 20, li di konsa ke, m konnen ke pa gen anyen k bon pou mwen, ki bon nan mwen, oubyen ki bon nan lachè mwen, paske nan kò fizik sa a pa gen anyen ki vrèman bon, paske lè m vle fè sa ki byen, se mal la m fè. Men Pòl, wi, k ap pale. Se mal ke mwen fè. Pi devan, l ap di ke li gen repons paske Jezi Kris bay repons a kesyon sa yo. Jezi Kris kapab ede nou pou nou viv vi a jan ke nou sipoze viv li. E se la ki gen yon pwoblèm nan fo levanjil ki gen deyò a. Trè ra legliz Ede moun a pran tèt yo, gade yo nan yon miwa pou yo wè nan ki nivo yo lèd devan Bondye. Yo pa ekspoze moun a peche yo. E se sa k fè anndan anpil legliz sa yo, yo pa pale de pawòl sa yo. Sa w tande plis, se levanjil ki pou fè kè w kontan. Levanjil ki pou di w ke Bondye ka rezoud tout pwoblèm. ke ou pa sipoze lake, ou sipoze latèt, ke Bondye pral fè yon transfòmasyon lakay ou, Bondye pral voye kòbo a, tout bagay ou pral rezoud, ou pral marye, ou pral gen kay, ou pral, ou pral, ou pral, ou pral. Sèlman mete Bondye a leprèv, epi sèl sa w gen pou fè, pote yon sid. Pote yon grenn vin mete, vin plante yon grenn nan ministè sa a. E m garanti w, Bondye pral pran w, li pral transfòme lavi w. Epi nou rele, Amèn! Se jan de levanjil sa yo ke yo preche anpil moun, ki fè ke moun nan pa vrèman konprann, yo pa preche sou peche. Pastè a pa vle preche sou peche, paske si l preche sou peche, moun yo pap vin legliz la. Tout moun se pechadò. A kòmanse pa pastè a. Donk, sa l fè? Yo ba nou levanjil dous la. Met konfyans ou nan Senyè a. Tout bagay ap mache. Jis pou ti kòb la vini epi tout bagay ap mache byen. Non. Pawòl Bondye mete nou an prezans kondisyon nou. E lè nou wè kondisyon nou, se lè sa a nou kapab wè nesesite pou n fè chanjman. E lè nou gade kondisyon nou, se lè sa a nou kapab di menm jan avèk Pòl, Bondye gran, paske si l ka pran yon moun tankou m pou l fè chanjman sa yo nan lavi m, levanjil la vrèman gen fòs. M ka imajine moun ki t ap, ki te konnen Pòl anvan l te antre nan le ministè, anvan l te chwazi pou, anvan l te antre nan sèvis Bondye, yo t ap di, Mezanmi, ou pa wè Pòl? Ou pa janm tande Pòl k ap pale? Ou pa tande Pòl? Sa k ap pase la? Pòl rankontre avèk Kris. Li rankontre avèk Senyè a. Lavi l transfòme. Moun ke l te ye anvan, li pa ka menm moun nan ankò, paske l vin nan prezans Senyè a. E ou pa kapab vin nan prezans Senyè a san ou pa transfòme. E pou nou fini, nan vèsè 16 la, Pòl di, li sèvi kòm yon egzanp Bondye pran l de moun ke l te ye a, pou fè l vin moun ke l ye a, pou ke l kapab sèvi kòm yon egzanp pou lòt moun ki poko vin jwenn Kris, pou yo konnen ke ou pa yon ka pèdi. Si Bondye kapab transfòme lavi m, mwen menm Pòl, si l kapab mete m moun sa ke m ye la kounya la, li ka sove nenpòt ki lòt moun. Èske lavi m, èske lavi w bay mesaj sa? M pa ka fini san m pa mansyone pwen sa. Li lè pou nou sispann mete mask anndan legliz. E lè m di mask, m pa vle di moun ki mete mask pou covid non. Moun ki vle parèt pou sa yo pa ye anndan legliz. Moun ki ap vin viv epi kòmsi m ta di w la tout bagay li byen, tout bagay li dwat, li pa fè fòt, li pa janm peche, ou ta ka panse, gen moun w ap mande yo di moun sa pa janm peche pou jan w wè l la. Li pa vle kite moun konnen nan ki kondisyon l ap ye. Lè w gen yon maleng, ou pa vle kite moun konnen, w ap mouri avè l. Li enpòtan pou ke pou kite kè w ouvè. Pou di, mezanmi, ede m priye, m gen tèl pwoblèm, m gen tèl sitiyasyon m ap goumen avèk li, m bezwen ranpòte viktwa, m konnen Kris kapab ban m viktwa, donk ede m priye pou ke m kapab ranpòte viktwa sou kondisyon sa a. Men okontrè, tout moun vle prezante tèt yo kòm tout moun sen. Tout moun sen. Tout moun sen. Pòl di, mwen menm, ou konnen koze, Jezi Kris te vin pou sove lè pechè, m se premye. E lè ke ou kapab admèt kondisyon an, ou kapab jwenn medikaman pou li. Ou kapab. Si tout moun sen, enben pa gen nesesite pou okenn moun fè anyen, tout moun se konsa. E sa fè ou konn wè yon moun anndan legliz, moun nan konsa, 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 epi aprè sa ou tande, baww, deblozay pete, ou di, entèl ki te konsa, mezanmi, woo, Mezanmi, jan m wè frè sa, jan m wè sè sa, toujou, se sa, gon seri de moun li p ap vin legliz la san pa kouvri tèt li. Oh, non, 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 oh, m pa ka viv konsa, oh. Blofè, wi. Blofè! Yo vle moun panse ke yo plis ke sa yo ye. Espirityèlman palan. Sa se yon lopital, se pa sa nou di? Se yon lopital. Nou tout la malad. Nou tout malad. M malad, ou malad, men gon doktè. E l bay medikaman. Al ka doktè a, pran medikaman, maladi w ap geri. Ou kache maladi w, w ap mouri avè l. W ap blofe tout moun. Men w pa ka blofe Bondye. Menm mwen menm, vye mwen menm, ou pa ka blofe m. M ka pa janm di w sa, men gen de moun ki parèt sou mwen, kou w parèt sou mwen, m di w se yon blofè. M wè w se yon blofè. M wè w se yon blofè. M kapab wè ke w se yon blofè. Si m ka wè l, gen anpil moun ki wè w se yon blofè tou, epi aksepte w pou sa w ye a. Epi w konsa toutan. Epi, kote w antre lakay la, ou gen de men k pa konvèti, w ap bat madanm nan. An nou kite nou se moun ke nou ye a. E lè moun va konnen eksperyans lavi w, lè yo konn temwanyaj ou, yo kapab di vrèman levanjil la gen pwisans. Paske si l ka transfòme frè entèl an moun ke l te ye a e mete l moun ke li ye a, levanjil pa Kris la gen pwisans. E yo kapab di, menm jan avèk Pòl, ou menm, se Pòl pou l fini nan fen temwanyaj li a, nan vèsè 17 la, li fini e mesaj li, temwanyaj li, epi li di, se pou kounye a la, Senyè sa a, Wa sa a ki viv etènèlman an, li menm ki p ap janm mouri a, li menm ki envizib, li menm ki se Bondye e se li menm sèlman ki saj, se a li menm e li menm sèlman n ap bay onè e n ap ba l glwa depi kounye a pou tout tan gen tan. Gras Bondye avèk nou.